Alò nou la a, ou te konn sa deja, nou avèk Harold Marius, se yon lidè nan kominote a k ap travay nan kesyon kominikasyon, nan kesyon fòme e enfòme popilasyon an, k ap fè l depi 21 an. 21 an, se pa yon jwèt, se basically yon deseni. E pa bliye l pran 20 an pou fòme yon jenerasyon. Sa vle di ke gen anpil, anpil, anpil moun ki pase nan Massachusetts ki tande Planèt Konpa. Alò nou gen avèk nou, se yon onè, ankò yon fwa, pou nou gen avèk nou sou plato nou, Harold Marius, ankò yon fwa ke n ap salye. Kòman w ye? Yes, nou trè byen, gras a Dye. Monchè, m byen kontan ou la, mesye Guital. Paske m raple m te resevwa nan fas a fas nan radyo a. Se te yon bèl fas a fas an 2 zè de tan. E pou yon moun fè 2 zè de tan, fò ka pale, wi. Fò gen anndan. Sibstans. Wi, pafwa, ou wè, lè w ap fè entèvyou avèk yon moun epi ou poze yon kesyon, beng, 2 segond, moun nan gentan fini. Wè, se mande ou pral fè 2 zè tan avèk yon moun konsa. Fò abitye. Alò, dabò, kisa ki radyodifizyon, e sitou lakay nou an Ayiti, e se yon bagay ki pa vrèman bay, ki pa gen antre ladan l vre. Men sa pa t anpeche w pou te fè antre ladan l pou al nan radyodifizyon. Kisa ki te enspire w pou vin yon jounalis? Monchè, se fò w renmen sa w ap fè a. E, premyèman, m raple m lè m fin desann filozofi nan kolèj Frè Adrien du Sacré-Cœur an 1982. Epi, li pase, misye pase de vie à trépas, Mèt Florent. Misye tou voye m nan IPN, Institut Pédagogique National, ki nan ri Doktè Aubry a. Epi, m al pran kèlke kou, epi apre sa, m tou parèt kòm pwofesè. Paske m te pwofesè nan segond, nan reto, se filo sèlman, m pa t gentan pwofesè. Oh wi. Oh wi, sa m ap di monchè. Ou wè sa k fè entèvyou a enpòtan? Se sa. M pa t konnen si a pwofesè. Ki kote, ki kote, ki kote? M te pwofesè. Premyèman, nan kolèj Frè Adrien m te pwofesè. Epi genyen Mèt Timothée, ki osi ap travay nan kolèj Frè Adrien an. Misye gen kolèj pa l tou. Epi misye tou di m, monchè, l ap tou mete m la, li gen, oh, misye voye m nan segond, li voye m nan senkyèm. M pa konn si se konsa yo rele yo kounye a, men sou Bernard, se te non sa a ke nou te konnen. Men sa k fè kounye a, lè m tande moun yo di yo pa pale de reto, yo pa pale de filo ankò, se yon lòt non. Ah, se yon lòt non. Menm mwen, m pa ka sonje. Tout bagay chanje. Monchè, imedyatman m te nan filo, epi kounye a la, ou konnen w ap, m pral nan etnoloji, nan fakilte detnoloji. Epi la pou la tou, m gen kèk ti tan, m di kite m eseye ale kò m nan près la, paske m te renmen spò anpil. Te gen Koup Pradel alepòk avèk Etwal Ayisyèn, Bakadi, Vyolèt, Resin, Excelsior. Epi men, kòm mwen rete tou prè Radyo Karayib la, m rete, Radyo Karayib se Riyèl Chavannes. Riyèl Chavannes. Epi mwen, Ri Kapwa, nan tou prè a, m anni ka mache rive ladan l. Epi se lè sa a tou, monchè, kòm m renmen spò, m di kite m voye kò m nan pati spò la. Se espò te chwazi. Se sa. Epi alepòk, se te Carnet du Sportif, yon emisyon ke yo te konn ap fè apati de 2 zè pou 2 zè 30, an 30 minit. Yo di m ke show a toujou la, daprè sa m konnen. Monchè, men dam nan, Jeanne Tipenaro, se te yon dam ki te direktris alepòk. Epi apèn te fè 2 mwa, yo voye m al fè staj. E majorite dè fwa, sa yo voye m fè, yo voye m fè report. Lè m ap fè report, Excelsior ap Bakadi, fò m de A a Z, m repòte li, epi m pote l bay speaker a. Kronikè a. Lè moun yo tande ke kronikè espòtif la ap li bagay yo byen, etsetera, fò di, a, se yon moun ki ekri yo. E moun ki ekri yo a pa touche, non. Pa touche. Ou pa touche, ou pa gen vizibilite. M pa gen vizibilite. Epi sa k pi rèd la, m ap fè repòtaj, m chita nan chanm mwen, m ap gade Tele Nasyonal k ap bay match la. Ou wè kòman bagay yo fèt? E m pa menm anndan an non, mesye. M pa menm anndan stad la, non. Se kounye a, lè eleman an deside pou l al nan Radyo Pwogrè Nouvèl. Epi kounye a, direktris la di, a, n ap bezwen ou menm wi ki toujou ap ekri. N ap eseye pase w kòn nan. Pa gen pwoblèm. M di, bon, se mwen ki ekri tout bagay yo. Jan misye fè l, paske chak kou, misye gen pakèt papye devan li, l ap li, l ap li, l ap li. Ou konnen nan radyo, ou pa nan televizyon. Nan televizyon, fò toujou gade dwat. Men sa, ou pa nan gade dwat, ou konn. Kounye a, radyo chanje kounye a. Bon, radyo chanje. Kounye a, tout radyo gen tele, tout televizyon. Tele, bon. Ah wi. Non, men bagay yo chanje. Nou pa 1982 ankò. Non. Nou pa poto pye blanch. Wi, nou pa 1982 ankò. Epi lè konsa, e, monchè, m oblije pran plas la, men m still pa ka al nan stati yo 14, misye tou ale avèk kat de près stati vokatwa avèk li. Li tou al avè l? Wi, direktris la rele l kounye a, m ap bezwen l paske m di pou m fè repòtaj, m pa pral gade nan televizyon ankò. Nan chanm mwen, m ap gad Tele Nasyonal. Non, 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 non. Fò mwen kwonikè espòtif la, fò m la. Fò w kenbe levènman. Oh wi, yo fè misye pote kat la ban mwen. E pou la premyè fwa, m ap antre nan stad Vokatwa la alèz. Epi m gon kabin tou, wi. Oh! Ah bon? Oh, m gon kabin tou. Oh, gen bagay m fè, monchè, laba. Oh, gen de bagay m fè a lepòk 82. Nou te menm fè yon foutbòl, Caraïbes Football Club. Mache bat moun. Ou pa t janm tande ekip sa a? Non. Nou menm nou jwe avèk Kòdè Leyopa, avèk Kazèn Desalin ki tou prè nou. Paske Radyo Karayib, an reyalite, yo te panse ke se yon radyo makout. Ou wè, majorite nèg yo. Li. Epi depi m ap fè cho, mwen m te fè spò mwen, men akote de spò, fò sètoblije fè lòt ti bagay tou, dekwa pou moun yo ka renmen. M te fè klèb septan, se sa k ban m lavi. Nan klèb septan, valè moun ki Akayè, e pakèt lòt kote, Divalyevil, k ap tande cho a, yo renmen cho a. Moun yo pote yon pakèt rejim bannann ban mwen monchè. Hein? Lè m parèt, e m ap fè lekòl, men rejim bannann mwen atè avèk lèt. Mesye, m te bèl ti gason wi a lepòk. Manje! Non, si se pou sa Ayisyen, depi Ayisyen renmen w. Menm lè direktris la wè tout bagay, si di, qu'est-ce que vous faites comme ça? Hein? Vous avez beaucoup de fans? Oui, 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 j'ai beaucoup de fans. Ou fè travay la. Oh, m fè travay la. Paske sa sèlman yo renmen, voye yo monte nan klèb septan. M chita, m ap site non yo, etsetera. Depi de Duvalierville, m ap site non yo. Men bagay ki bèl, monchè, alepòk. Non moun yo nan radyo, y ap tande sa. Hein? Oh, moun yo ta bo. Moun yo ta bo lò. Dyaman. E te bagay ki bèl. Bon, e te bon tan. Epi an 1984, m vin deside, e direktris la, Jeanne Tipenawe, deside pou l voye m nan kouvri, e m ap di wi, 1984, de kandida sa yo, se Walter Mondale ki t ap rankontre avèk Ronald Reagan. Wè li, epi lè sa a, o. Valè refi m pran nan anbasad lè m al pran ti viza mwen, yo pa janm okipe mwen, etsetera. Men kounye a radyo ap voye m, en, reprezante li, e nan, o! Sa k pi rèd la, se lè m parèt devan konsil la, wi. Oh, merci, vous êtes de Radio Caraïbes, vous allez représenter la radio? Oui, je vais représenter la radio pour la première. Si w ap gade, misye ap gade, si w gade paspò, w ap wè menm 5 ou 6 refi w ban m deja, wi. M pa di anyen. Epi men kounye a, nèg la beng, m di wè li. Kounye a m parèt an ofisyèl. An ofisyèl. Sa vle di ke de Caraïbes FM, ou fè tranzisyon ou vin bò isi a. M vin isi. Kounye a la, epi ou vin avèk Planèt Konpa. Bon, Planèt Konpa m pa kwè non, paske lè m vin isi, m te prèske pa t vle fè radyo de 84. M vin an 84. Epi, e se vè zòn 87, Max Nicolas t ap fè Kanal Tropikal alepòk, de minwi pou 7 è di maten. Epi m deside, monchè, kite m eseye relanse m non nan ti, nan radyo, etsetera. Epi lè sa a, m vin fè show avèk Max Nicolas, minwi pou 7 è di, minwi pou 7 è di maten. Epi. Kòman w fè kenbe, fè yon show, w ap fè emisyon minwi 7 è di maten? Wi. Lè l fè minwi, se tèt la e dòmi bezwen dòmi. Kafe, wi, m bwè. Oh, m bwè kafe pou ka kenbe m an vi, wi. Pafwa lè m parèt, m bwè kafe. Bon, menm gen de lè, lè w rive a 4 è, ou santi w vle dòmi. Santi w vle dòmi. Men, etan done, gen de show, plizyè show m ap fè retwo, e n ap fè, se te yon pwogram ki te trè prize dan le pase. Ou wè li? Epi apre sa, m vin nan Radyo Konpa avèk dam nan ki take over, paske te, non, m vin avèk Brothers Multi Service Center, se lè Demesmin ki te konn ap vann tikè davyon, fè kago, tou sa, epi l vin lwe yon lè nan 1550 la, epi l pran mwen. Monchè, monchè, lè sa yo te kenbe m byen tou. Ou wè li? Donk, se pou m montre, eskize m wi si telefòn ap sonnen, egal, m pa ta vle sa, ki te mete l sou Kenyazi, yeah. Donk, ki fè lè m antre, wi, je m'excuse, je m'excuse, se yon entèvyou m ap fè, wi, Kenny, m ap rele w back, my friend, sorry. Ok, donk, se m te mete l sou mute, sorry. Se si nou kòmanse avèk entèvyou a, san stope. E depi sou tèt montay nan nou kòmanse entèvyou a, ki fè m pa menm gentan off telefòn mwen. Se lòt fòma, se lòt fòma, wi, wi. Wi, montre wo avèk mwen. Epi kounye a la, m desann isi, telefòn nan di e m la, wi. Epi, men, kounye a la, e, lè, e Brothers Multi Service Center, nou vin fè show a. E se apre sa, misye vin retounen l al Miami. Demesmin, Jean Jean Victor Demesmin. Epi kounye a la, an 2002, monchè, m deside, m di kite m take over tèt mwen. Epi, men lè sa tou nèg la ap travay. Sa vle di, kòman radyo ki, lè w vini sa, kòman l rele? Wi, Radyo Kanal Tropikal. Radyo Kanal Tropikal. Kanal Tropikal. Se la w kòmanse nan bouch. Se sa. Epi te vini, apre Kanal Tropikal, vin gen osi Galerie Haïtienne. Galerie Haïtienne. Men tout radyo sa pa la ankò. Non, Galerie Haïtienne, misye mouri. Delva Pierre Toussaint. Ok. Misye mouri resaman la. E gen, ki te, li te fè l avèk Julio Midi. E ki moun ki te ba yo nouvèl alepòk tou, trè enpòtan, se te Liliane Pierre Paul. Donk, nèg yo te trè repite nan travay ke y ap fè a. Te gen osi Radyo Kiskeya avèk Oswald Neptune nan wikenn. Ou pa t janm jwenn radyo 24 sou 24, every day, konsa. Non, non, non. Se nouvote ki vin kòmanse avèk radyo 24 sou 24 la, men se te sou AM. Lè l vin kòmanse, epi apati de la, mwen menm vin parèt, te gen yon moun ki te vin fè yon radyo FM, wi, la, sèten Doriska konsa, 89.3, epi mwen menm apre sa, nou vin kòmanse. Lè vin kòmanse, depi 2002, E m te kòmanse pou m te pwomote konpa. Maten, midi, swa, se konpa pou tande. Se yon eleman, wi, ki rele mwen, ki di mwen, monchè, èske gen posibilite l ka mete yon è kretyen nan radyo a, dekwa pou moun yo kapab jwenn konekte tou. Pou n ka fè divèsite a. Lè m vin mete misye, men li menm li pa ka fè radyo. Li pa ka pale. Se yon lòt frè l al chache, li chache pastè Derival. E depi lò sa montre m kote mesye pa ka antann yo nan pati kretyen an. Paske ou pa ka kòmanse pa yon mwa, nèg yo gentan divize. Ah bon? Nèg ki ka fè cho a, li di nèg ki pa ka fè cho a, ki te kontakte m nan, li mete misye deyò. Epi nèg la di m pa ka deyò paske l pa ka pale. Misye di epi nèg la vini, li fatige, l ap dòmi bò kote l la, donk li pa, oh! Bon. M sètoblije kenbe yonn. Ou sa ka pale, kenbe sa ka pale a. Bon, sa ka pale. Sa ka pale a. Men, monchè, fò fè atansyon paske lè w gen fon radyo epi kounye a ou gen yon pati evanjelik, pa bliye se pa tout moun ki de kretyen, ki de pwotestan. Amen. W ap jwenn plizyè kretyen diferan. Gen katolik ki osi kretyen, e gen pwotestan ki bò kote pa yo ki kretyen. Le problème qui se pose, se lè ke pastè a kounye a ap preche, li gen inèdtan devan ni, kounye a l ap frape katolik la byen fò. Se lè m wè gen twòp pwoblèm, paske kounye a se te yon aprantisaj ke l te ye pou mwen. E ou pral wè gen boulvèsman, paske moun katolik yo di, se pa sa, y ap reponn yo tou. M di non, ou pa ka fè sa. Kounye a ou vin fon cho. Kounye a m parèt avèk yon polisi ke Radyo Tele Planèt Konpa se yon radyo ki pa, se pa yon radyo pwotestan ke l ye, e se pa yon radyo katolik non pli. Men majorite cho nou yo se cho kretyen. E lòt moun yo tou fò nou respekte dwa yo. Ou gen dwa pa dakò avèk yon lòt, men sa pa vle di pou otan pou ap kraze lòt la. E si moun nan pa respekte polisi a, donk m pa responsab, m pa ka fè anyen, m ap di mèsi a cho a. E ou konnen gen moun ki parèt kareman, k ap choute sou timoun lè premye novanm, 2 novanm, se yon plezi pou yo. Fè konnen ke se moun katolik yo ki pa gen kòb, k ap voye timoun al dèyè sirèt. Se pa de bagay non m tande la. Moun nan fin di l la pou l al tou fin di li, donk m di misye mèsi, m pa ladann ankò. Donk, il y a ce qu'on appelle, si w pa fè sa, yon polisi pou moun nan respekte règleman an, chak kote w ale, fòk gen polisi. Fòk gen polisi, evidaman. Si pa gen polisi, ou mèt konnen se debandad. Se vre. Planèt Konpa. Wi. Kote w sòti ak non sa a? Enben non an se depi, kòm m di w nan kòmansman, wi. Wòl mwen se pou m te pwomote mizik mwen. Paske se konpa. Lòt la li menm, li gen reggae. On lòt ki Etazini, gen disco, li gen, kisa ankò? R&B, pop. Men pa m nan m pa ka mete l de kote. Pa m nan fò m ba l elan tou, e sa k fè m di, bon, nou pral la pou n pwomote konpa a. Bon, se yon planèt ke li ye. En? E ke w pran retwo, ansyen siksè, ou pran nouvote, se sa nèt ke nou ba ou. Men jan m ap gade an la, èske se konsa Planèt Konpa te kòmanse? Non monchè, m te moutre w nan, oh, nan kòmansman, men ki kote nou te ye. Wi, m pa twouve estidyo a, se kote m te ye laba a, non, se yon lòt, lòt moun ki okipe l kounye a. Se lè m vin fè ekstansyon sa a, bon, m depanse menm 100 000 dola lajan m, wi. Pou fè sa, wi? Wi, m pa pran kòb. Epi nou gen yon gwo, gwo ankò chanm anlè a tou. Huge! Ou wè li? Donk, se pa pou di w labank ke m ta ale, pou m pran li, pou m fè li, donk, ou konnen, depi 84 w ap travay, monchè. Nou pa t ap kouri dèyè fi isi, ou konprann? Nou pa t ap chase, wi. Oh, men, si w pa ka, si w pa ekonomize, monchè, pandan tan sa, epi ankò m te general manager, m travay pandan 27 an, wi, kòm general manager restoran. 27 an, se pa pou di w yon ti bagay piti, non, ou konnen restoran, se pa yon bagay ki easy. E plis se italyen, ke Papa Ginos, se Bao, se moun sa yo plis, pizza, pasta, e tout sa. E wòl mwen se te antrene osi manager, wè, pou kapab fè food cost, kapab fè payroll. Donk, pozisyon m te wo. E pi, a lepòk, fò w fè store yo tou, fè lajan. Plis ou fè lajan, plis osi ou menm ou genyen tou. Il y a ce qu'on appelle bonus, ke w ap resevwa. Donk, Sa vle di te gen, te gen antre. Te gen antre. Bon, kounye a la, avèk Planèt Konpa an 2012, bon, si m deside, m di, bon, m met travay de kote pou m fè sa a, e se li menm ke m fè full time kounye a. Full time. Paske m fè l full time apati de 2012, wi. Lè m fè l 2002, m kòmanse. Majorite de fwa lè m ap travay, Si yo rele m gen yon pwoblèm, m pa ka la non. Fò se tann yo tann lè m vini pou m wè si m ka sòlv pwoblèm nan. E se sa ou wè lè yon moun ap fè travay sa a epi ou gen yon lòt travay, djòb w ap fè, m garanti w radyo pa w la pa ka fouti mache byen. Paske si gen yon bwete, l ap bwete kanmenm. Si gen yon pwoblèm, ou p ap ka la. O, fò gen tan pou li. Se sa k fè m fè l full time. Bon, e gras a Dye, li te kè mwen, se li menm ki met manje sou tab mwen. Se li menm ki met manje sou tab mwen. Men èske, èske, ok, ou bay kote non an sòti, men nan kreyasyon Planèt Konpa, ki difikilte ou te rankontre? Bon, difikilte, se pou difikilte w ap di gen difikilte. W ap tonbe, men w ap leve. Paske nan radyo a nou bay Bondye priyorite e Bondye kenbe nou, kèlkeswa sa yon moun eseye fè nou, wi, w ap vin sou nou avèk fòs, men fòs la ap desann tou. Non men, men, w ap pale jagon la. Fòs la ap desann tou, lè m pale w. Wi. Kòm ou pale de difikilte, bon, E sitou lè ke ou monte wo, ou mèt konnen ke se tankou se yon mango mi ou ye, y ap eseye frape w pou w pa rete sou otè ke ou ye a. Se konsa l ye paske ou vin tounen yon tagèt pou anpil moun. Ok, sa k vin frape m resaman se lè ke w ap fè entèvyou avèk, si m ap fè yon fas a fas mezanmi, m pa kwè Se mwen k ap mete pawòl nan bouch Gital pou pale. Sa w di a la, pito, ban m poze kesyon pito pou ka byen reponn li. Oh, bon mande m ki pwoblèm wi. E lè w di m pwoblèm nan, m pral antre la. Non, sa se yon kesyon ki enpòtan, fò m asire m pou m poze li pou ka reponn. Alò, nou konnen, nou t ap pale de pwoblèm. Wi, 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 wi. Si se pwoblèm, gen pwoblèm. Mwen konnen antanke òm de medya. Wi. E gen de fwa, gen de bagay ki ka rive nan medya w la. Wi. Ou pa responsab. Men gen moun ki gen dwa mal konprann li, e fè w responsab. E sitou lè w se yon radyo kominotè. Egzakteman. Sa vle di yon radyo low power. Trè byen. Lè w low power, ou kapab gen yon pèmi men w pa gen lisans. Lisans la se li menm, an reyalite, bon, kote m kapab, tankou WBZ, lòt gwo radyo pou m al gen lisans sa yo. Paske se sa k fè, gen anpil ladan yo ki pwofite de sitiyasyon sa a pou yo kapab frape w fò. Ebyen, se sa k rive tou lè m ap fè fas a fas avèk yon moun. Gon seri de moun ki pa renmen envite, sa envite a ap di. Envite a ap pale de yon bagay ki frape l, de yon sikonstans ki frape l. Men se pou sa ke m la. Li gen yon vwa pou l pale. E lè kounye a l ap pale. Ou pa ka fè eksklizyon. M pa ka fè eksklizyon, mezanmi. E m pa ka di, monchè, gen sa pou di, gen bagay pou pa di. Non, non, e pa fòt mwen, monchè. Men an menm tan tou, moun nan tou, nou menm nou ka. Wi. Si nou gentan wè nan ki liy nou prale. M panse, sa w panse, nou pa ka fè yon obligasyon pou n di, ah, you know what, Ou pa vle ladan l? E pa fòt mwen, papa. Non, monchè, m pa fè. M ap fè radyo depi 82, monchè. Si moun nan ap site non moun, l ap voye monte sou moun nan. Sa se yon lòt afè. Men si w pa site non moun, w ap pale, se moun nan ki panse a, se li menm, wi, ki panse ki sa ke moun nan ap pale avèk li. Bon, Ou voye dlo, ou pa mouye pèsòn. Moun nan gen dwa a pale, depi ou pa site non sur les ondes, m pa gen pwoblèm a sa non. Se lòt moun nan k ap di, wi, se ou menm ki responsab, ou te dwe di moun nan pa di tèl bagay. Bon, moun nan p ap di betiz, li p ap joure, use the F word, se sèlman l ap di men sa k frape li, men sa ke l wè. On moun pa kontan, sa se biznis pa w, se ou menm ki kite evènman an rive. Paske m pa kreye evènman. M jis ap relate yon istwa ke moun nan ap di e ke n ap tande. Donk, si moun nan fache, se la wi moun fache. Epi lè konsa. Men, men m t ap tande, gon yon te yon entèvyou, pa sa gen kèk mwa wi, ki te fè anpil tole nan kominote a. Wi, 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 wi. Èske yo pa voye ti papye tenbre ba ou? Non, m pa t jwenn papye tenbre. Gras a Dye, m pa jwenn papye tenbre. Se pale y ap pale. Ti papye tenbre pou yo di w jan yo pral nan kot, bagay sa yo. Jamè. Jamè. Non, m pa jwenn bagay konsa. Men kisa w responsab nan sa? Bon, se sa dam nan t ap di a, yo panse ke m te dwe stope dam nan. Dam nan t ap pale de yon bagay ki pase li. Bon, m pa konn si, m pa t la lè moun yo te bon zanmi. Epi men kounye a, si moun nan vin nan radyo a vin eksplike, èske kounye a m ka al di, a, eskize m, m pa bezwen tande bagay konsa. Bon, show a rele Fas a Fas. Si show a rele Fas a Fas, se ki vle di, si w di yon bagay, mwen menm m gen dwa kontrekare, men m pa gen prèv pou detèmine sa w di a. E avan tou, ou p ap site non. Si w p ap site non, en, m parèt nan show Gital la, enben, mwen t ale devan jij, jij la pral di w, hey, èske l te site non w? Li pa site non w, ou fache. Donk, ou wè, e se pa yon sèl fwa. E ta, se men pwoblèm ankò. Gen yon nèg k ap fè show nan radyo a chak samdi apati de 2 zè. Lè w direktè radyo a, tout pwoblèm vin sou ou wi. Menm si w pa responsab, m pase yon spòt ki fè konnen ke kèlkeswa yon moun w ap fè biznis avè li, men pa bay radyo a responsab. CBS, NBC, ABC, lè y ap pase piblisite, m pa kwè yo responsab Si w al achte yon pwodui, ou pran sèvis nan men yon magazen epi kounye a, ou pran kou, ou di non, non, se nan Planèt Konpa w t ap tande l, o se nan, se nan, se ABC ki responsab paske se nan radyo ABC a w t ap tande l. Menm lè ke nèg la ap fè cho li, byen pwòp, epi talè konsa, gen yon fi ki tonbe damou pou li. O, fi a renmen nèg la, m pa bezwen konn a ki. Se yon fanatik Planèt Konpa. Planèt Konpa. Ok. Donk, m ta bezwen, m ta mande pitit ou a mete men nan zòrèy li. Li pa konprann kreyòl. Li pa fin konprann. M ap eseye pale byen. O! Epi kounye a la, fi a vin nan relasyon avèk nèg la, inè nan maten, nèg la ap dòmi lakay li, etsetera, tèl bagay. M pa konn sa k pase. Se apre fi a rele m, Mister Konpa, se nan radyo a wi m te tande misye t ap fè cho, monchè m te tonbe pou cho a, epi nou vin ansanm, etsetera. Men kounye a m pa wè nèg la non. Nèg la pran, nèg la pran kòb li, l ale, li sove. M di, si nèg la fin nan relasyon avèk ou, kounye a se mwen ki responsab. Wi, paske sou radyo la m t ap tande misye. M di, men kisa genyen avèk mwen, mesye? Kisa sa genyen avèk mwen? Sa w di m la? Degaje w avèk nèg la. Sa vle di tout pwoblèm sa yo tou. Epi lè konsa, wi, m pa, m jis di misye, monchè, ann eseye wè si w kapab. Men èske misye toujou vin fè cho? Non, li pa ka, li pa, ba, monchè. Pwoblèm. Se mawon fi a, li mawon Planèt Konpa tou? Bon, li te mawon Planèt Konpa, paske frè li a te gen kovid. Lè sa, li te nan epòk kovid, frè l la, 2020 yo. Epi frè l la te antre Miami, li t al wè frè l la, depi lò tou, li pa janm retounen ankò. Paske sitiyasyon, m pa konnen kote fi a, kounye a fi a pa ka rele m ankò. M di fi a, si w di m sa, m ap oblije di moun yo, èske m pral oblije poze kesyon avèk moun yo, piblik la, èske m responsab si ke w antre an relasyon avèk yon moun k ap fè cho nan radyo a? Men kounye a nèg la pran kòb ou, li met kò l deyò, ou di se sou radyo a w t ap tande misye ki fè w tonbe damou pou li. M pa ka responsab. E pa se bagay la te dous pou ou ki te fè w pa nèg ankò? Mezanmi! Bon, se ou menm ki di sa, m pa di sa non, pòdyab, m pè wi. Ou wè m kontwole pawòl mwen. Epi dezyèmman, dezyèmman, E moun k ap fè kago? O, se yon lòt pwoblèm. Se yon lòt pwoblèm. W ap, lè ap fè kago, epi moun yo pa ka jwenn kago. Kèlkeswa lè kondisyon, se sou mwen yo mete bagay la. Yo fè m konnen ke se sou radyo a yo t ap tande moun ki t ap fè kago a. W ap wè gen anpil kago ki ale tou, mesye, ki pa tounen nan radyo a, men sa ki en pti pe kenbe liy ki nòmal, nou sètoblije kenbe yo. Men se pa pou di yon bagay ke m di moun yo e pa fòt mwen. Avan w bay kòb la, chache konnen ki jan de moun ke w ap bay kòb la. Ban mwen, ban m fè yon lòt ouvèti. Nou t ap pale de yon bagay ki ekstrèmman enteresan e ki enpòtan. E pou moun ke w bay pale nan radyo a. Wi, wi. Epi gen de moun, lefè ke moun nan pale yon fason, yo panse ke se avè moun, avè l yo ye. E oubyen tou gen de endis ke moun nan bay, tout moun nan kominote a kapab gentan wè ak kiyès moun nan ye, menm si l pa site non. Èske moun sa yo, ou menm, e èske moun sa yo, ou menm kòm lidè dopinyon, ou twouve l nesesè kòmsi, ok, m ap mande w kòm, si yo ta pou kontakte w, ou di, ok, monchè, ou gen dwa repons wi, paske lè mwen t ap pale la, m pa site non. Ou gen dwa repons wi, si w vle vin chita pou w reponn dam nan. Si moun nan ap koute, epi l rele mwen, li di monchè, gon moun ki t ap pale la yè, m sètoblije l deplase. Li kite chemen li. Pou sa l di a, mwen menm m ta bezwen reponn li. Moun nan p ap rele m konsa pou l di l ap reponn li, paske l panse ke si l al reponn li, moun yo konnen pral konnen kounye a ke se a li menm li t ap, yo t ap pale. Donk, psikolojikman palan, li fache. Wè, men m pa, si l bezwen yon dwa de repons, kòman monchè? Pòt mwen ouvè. M ka tande w pito. Men lè konsa, lè w ap reponn, gen de pawòl ki pral soti, Avèk anpil respè. Ou pa, ou gen dwa pa byen kontan kesyon k ap vini yo, kijan nou te fè rankontre ansanm, kijan nou t ap fè bwè diven ansanm. Mwen menm se dlo m konn bwè. Donk, ou wè li, sa te kapab okazyon, gen kesyon ki te kapab okazyone, donk èske w ap dakò li? Donk, plizyè lòt bagay. Apa gen yonn ki, yonn nan pi gwo pwoblèm, kòm ou pale de pwoblèm, paske kanmenm fò m pran 5 minit m pale de fèt radyo a tou, dimanch 26 novanm, kòm pi gwo pwoblèm nan, menm jan avèk biznis, lè w ap fè biznis. Bon, e m gen yon eleman, misye toujou di li ka fè moun jwenn kòb. Li ka fè moun jwenn kòb. Epi, swa l te tande moun nan t ap fè yon emisyon avèk Patricia. Wè. Epi, men kounye a, dam nan k ap koute cho a, renmen sa k ap di a. Epi, eleman ki di ke l ka fè l jwenn kòb, swa yon afè 60 mil dola, e pou l te kapab fè yon bagay, kòman yo rele sa ankò, dry, non, bagay laundry yo. Laundry, yon laundromat. Ok? Laundromat. Epi, nèg la fin fè l jwenn kòb la. Monchè, li vin pèdi kòb la tou paske eleman an di mwen, Fi a di l pa bezwen misye ankò pou l fè travay la, se yon blan l bezwen pito. Alòske se eleman an, sa eleman di m wi ki fè l jwenn kòb la. Se eleman fè w jwenn kòb la, donk ou pa bezwen sèvis li ankò, e eleman fache, epi swa l rele, epi pou yo cancel deal la, ou pa bezwen mande. Fi a kounye a fache, kounye a l al nan bank, Bank la di, men se kote w jwenn nèg sa a? Bon, e sou Planèt Konpa l t ap tande li, e bank la mande pou l pou l rele gouvènman an pou Planèt Konpa. Pou kisa w fè la? Kisa m, kisa m, nan kisa m te gen avèk bank? M pa menm konn bank la, m pa menm konn biznis yo de a. Se pou m montre w kòman lè w direksyon, direktè yon radyo, pwoblèm ap vini. Lè pwoblèm ap vini, Bon kounye a m chanje de sa, m chanje kounye a sou Alexa, m santi kounye a m pi alèz. Pi alèz. Wi, m pa pral tounen Radyo Kiskeya e Liliane Pierre Paul ankò. Talè konsa w gen chòk k ap antre sou ou, epi bo, ou pral fè emisyon, ou tande w tonbe atè. Non monchè, Alexa pi fasil pou mwen. Alexa, moun yo fin pran Alexa, yo di Alexa bonjou, Alexa bonswa. M gen dwa rete kote m. Men an palan d'Alexa, gon lide m t ap pale nan kominote a, li di m se 150 Alexa ki. 150! Nou sou 5000 wi zanmi. Dam, dam ki di sa a, oubyen lidè ki di sa a, se yon kesyon de jalouzi. Lidè a kapab wè ke moun yo konsantre plis sou kandida ki pral rankontre avèk li a, anfas li a, oubyen ki pral nan eleksyon tou. Men m te rele lidè a, wi. W ap pale a. Ok. M te rele lidè a, one on one. Li di m li pa janm di bagay konsa. M di, what? Bon, li menm sa te oblije voye tèks kote l t ap pale avèk moun nan, li te montre m. Donk, men, moun t ap pale a di m, se pa t nan tèks ke l ap pale avèk lè dam nan te di l, se te sou pawòl. Donk, ou santi ke se l ap eseye defann li. Bon. Non, men, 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 Ki fè ke m pa t antre twòp. Sa moun nan chita pou l di. Bon, se nòmal, monchè. Sou ki sa l chita pou moun nan di, 150? Bon, se paske kou a fè l mal. Pa bliye, li se yon kandida ki pral nan eleksyon. Epi lè l gade pou wè lòt nèg la, se li menm tout moun ap leve. Epi l la lontan. Men li la lontan, èske konpòtman l nan kominote a akseptab? Èske konpòtman li, moun yo ale avèk li, ki fè kounye a moun yo yon ti pe bouke? Men, bon, pandan m fè ouvèti sa, ban m tou poze w kesyon sa. Epi kounye a, wè lè n ap pale konsa, gen moun ki pral panse ke se li menm. Epi m pa gen pwoblèm non, ban nou dwa de repons tou. Vwala, se sa! Se sa moun yo pa konprann, ou konprann? Paske jiska prezan n ap pale jagon, pa gen moun ki konnen a ki moun n ap pale. Se sèlman. Men la pèsòn se konnen.